Nou di bonjou pou tout moun ki pral koute e ki pral gade tou e bèl jaden sa pa entèmedyè de Dyesèl Tout Nouvèl. Espesyalman entènot yo. Tout entènot yo k ap koute, k ap gade, k ap wè, k ap gade e koute e bèl jaden sa. Se pa sèl jaden sa. Atravè platfòm Dyesèl Tout Nouvèl la. Platfòm, moun ki k ap gade platfòm Tout Nouvèl la. E se pa sèl jaden sa ki gen, ki bèl nan zòn nan. Se plèn nan menm ki gen bèl diri ladan. Malgre apre gwo inondasyon ki sot pase a, moun ki te gen diri mi yo, ki te ap soti, yo pèdi diri yo. Men kanmenm nou kontinye travay paske se misyon nou, se agrikiltè nou ye, nou dwe fè manje pou pèp la manje. Paske lè nou gade imilyasyon n ap pran anba bouch a dominiken, lè nou pran nouvèl apre eleksyon ki sot fèt la yo, selon moun k ap pale yo kòmkwa dire yo pral voye Ayisyen yo vini, men nou menm ki nan peyi a fò nou mete espwa nan moun yo, fò nou di yo, menm si yo vini yo p ap mouri pa grangou, paske peyi sa a gen tè, aktyèlman kounye a avèk kanal ki fèt nan Masak la, avèk kanal Agua Chalmàn ap fèt la, nou gen bon ti dlo kounye a pou nou degaje nou pou nou plante diri, plante patat, plante manyòk, plante tout sa nou ka plante pou nou rann peyi a vivab. M panse ke aprè tout pwoblèm ki genyen, ensekirite ki genyen nan Pòtoprens, ki genyen yon pati nan Latibonit la, men nou menm bò isit gras a Dye se nou k kenbe peyi a. E m panse ke agrikilti a se yon bon bagay. Lè w nan yon jaden konsa, li gen de bagay li fè premyèman. Mwen k mèt nan jaden, lè m rive ladan, li kou ak strès. Gen de pwoblèm m bliye, paske pandan m nan jaden m santi m fyè, m santi m alèz paske m wè m nan jaden m. M panse ke se yon bon bagay pou leta ayisyen mete men, enben pou nou fè jaden sa yo, paske sa se yon jaden ki finanse pa yon òganizasyon ki se PAPER, PAPER se yon bagay ministè agrikilti ki mèt pwojè a. M panse ke se yon bon bagay pou la kominote, pou le peyi tout antye. Jodi a, ministè agrikilti ta dwe angaje l plis nan batay la pou relansman pwodiksyon nasyonal la. Se pa angaje plis, se foure men, mete men pou nou mete tout kò nou, yo mete tout fòs a yo pou yo fè lagrikilti. Paske sèl bagay ki rete nan peyi a kòm bagay toujou, se lagrikilti. Se sa nou ka di kòm egzanp. Prèske tout enstitisyon leta kraze. Men sa, se pou leta mete kòb nan bidjè a pou lane pwochèn, pou tout peyi a travay, pou ni Latibonit, ni Nòdès, ni Nòdwès, ni nan Sid, ni Sidès, ni nan tout depatman Nò yo, tout nèt, pou travay la fèt, pou nou soulaje pèp la. E n ap wè pèp la bliye si gen leta. Depi nou ankadre, depi nou gen manje, sa nou konn fè ak leta? Nou pa bezwen djòb nan men leta. Se travay nou bezwen travay. Mete lopital, mete lekòl, mete lekòl leta yo an valè pou pitit peyizan yo ka al lekòl. Kòm kiltivatè, padon, kisa leta li menm ta dwe mete an plas pou pèmèt gen plis jaden, plis moun ki atire a jaden pou plante plis nan peyi a, paske leta li menm se kiltivatè yo dabò ki ta dwe pataje sa y ap sibi pou l ta fè sa leta kab fè nan mezi ke l kapab. Nou gen anpil pwoblèm, men youn nan pwoblèm nan dènye moman ki kale nou, se kesyon machin pou koupe diri. Se vre menm si se nan goumen, ministè a ban nou, nou konn, nou jwenn traktè nou laboure tè. Menm si se nan batay, nou jwenn ti angren achte. Men labou, diri a mi, Anpil nan yo rete gate nan jaden an paske pa gen machin pou koupe diri. E aktyèlman, se dominiken yo ki konn vin sove nou. Bon, gon pwoblèm ki fè dominiken yo pa vini. Kounye a se kèk patikilye, lè yo gon ti machin, tanto yo kouri Ferye, tanto yo nan Wo Maribawo, tanto yo Fò Libète, tanto yo nan zòn Bayara menm Fò Libète toujou. M panse ke se yon pwoblèm. Pi gwo tonton pwoblèm, se kesyon materyèl agrikòl. Aprè materyèl agrikòl, e konsènan e pwodui, e angrè tou sa, èske. Konsènan pwodui, avèk tout kè m, m konnen peyizan yo gen pwoblèm lajan. Men nou pa mete sa kòm priyorite. Agrikilti jodi a se yon biznis. Moun k ap fè l se yon antreprenè ou ye. Ou dwe, w ap jwenn kòb kanmenm. Misye kout ponya, ou vle fè jaden. Men lè w fin fè jaden, ou pa ka rekòlte, se li ki pwoblèm nan. Donk, pwoblèm pa ka rekòlte a, se sa k ap wonje Se sa k ap wonje pwoblèm nan. E se si nan tout plenn nan. Men wo a pi mal. Paske nèg ba Maribawo yo pi eklere nan kesyon agrikilti. Yo pi aktif. Kòmsi nèg Wanament, se siman yo vann, se pèpè yo vann, se tòl yo vann, se fè yo vann. Se sèl Gaston m wè k resi fè yon ti mirak. Gaston Etienne. M wè se yon nèg ki nan biznis vre, ki fè famasi, ki nan elvaj, men m wè ki rantre tèt li nan agrikilti a kounye a, ki achte machin pou koupe diri, li ban nou kèk ti konkou. Nou di Gaston kenbe la, pa lage, paske Gaston nou pa te kwè si w t ap rantre nan domèn sa. Daprè sa w eksplike la, boujwa an swa, li ta dwe jwe patisyon pa l nan kesyon agrikilti a nan peyi a. Premye moun ki dwe mete men nan agrikilti a, se sektè prive a. Moun ki gen ti monnen nan men yo. M pa di wana, m pa di boujwa. Paske Wanament, m pa konnen men m twonpe men m pa kwè Wanament gen boujwa. M pa kwè non. Men, de moun m konnen ki gen de gouden nan men yo, ki te ka degaje yo, ankouraje nou nan achte traktè, nan achte motokiltè, nan achte machin pou koupe diri, nan mete gwo boutik agrikòl kote k ap bay bon pwodui pou nou al jwenn, pou nou jwenn achte. Nou pa mande bay, men nou mande sèvis la. Men jodi a, kisa ministè agrikilti atravè BAC yo, direksyon depatmantal yo, ta dwe fè an plis ke yo poko fè oubyen osinon yo ta renmen fè ke yo poko kapab fè? Daprè ou, kisa ou. Mwen k ap pale ak ou la, anpil nan yo lè m pale yo, yo panse ke se lènmi yo m ye. Non, se nan kan peyizan yo ye, nan kan abitan yo m ye, nan kan agrikiltè yo. Yo fè ti efò paske sa w tande a, sa w wè la a se gras a yo, gras a traktè a yo, gras a pwogram pa pè a se yo ki vin avèk li. Yo gen bagay ki rete. Ankadre, yo bezwen plis materyèl. Nou bezwen plis materyèl agrikòl, nou bezwen boutik agrikòl, ki vann entran agrikòl leta. Kote moun yo ka parèt, yo di yo bon mwen menm m gen yon ekta de tè. M gen 2 ekta. Men ministè a voye vizite m non. Enben, vann mwen kredi, lè diri a mi, m ap peye. Laboure pou mwen kredi, lè diri a mi, m ap peye. Se sa nou bezwen nan men mesye yo. Se sa nou bezwen nan men mesye yo pou nou fè peyi. Nou pa kab fè peyi nan voye moute, men la se tout lwa sa se yon bagay konkrè. Ou vini la ou wè diri. Se pou peyi a ye. Menm si se diri mwen m ap fè kòb ak li. Men se peyi a k pral benefisye. Antouka nou mande ministè agrikilti mete men. Jodi a èske ou pa enkyè lè ke ou aprann ministè agrikilti ki se yon ministè kle nan kesyon agrikilti, nan kesyon sa nou rele lamanjay la ki nan men yon pati politik? M enkyè de sa. M pa ka pa enkyè de sa. Paske ministè agrikilti se yon ministè ki ta sipoze teknik e endepandan pou nèg pa jwe politik pou li. Men n ap veye yo! N ap veye yo pou n konnen tout kote yo kwochi, pou yo konnen ministè a kite fonksyone selon prensip. Alò, si politik la vini, se pou ankouraje jwenn peyizan yo, bravo. Men si yo vini, se pou yo jere klan, jere ekip, monchè n ap kourake yo. E nou konnen moun ki gen sektè sa nan men nan, se yon ansyen senatè ki rele Moïse Jean Charles. Mwen pèsonèlman, se yon nèg m te dèyè do l anpil. Men dènye jou sa yo, m tèlman wè senatè a ap jwe de jwèt laloz, m vin pa fè konfyans a ministè sa ki se nan men li ye. Men antouka, i nan men l deja, Nou pa ka mande pi pa nan men l, nou di si l nan men l se peyizan an pi sèvi, se pa nèg ki chita nan jwèt domino, se pa nèg ki chita ap regle afè pa yo, men se peyizan yo pou ministè a vin jwenn. Mwen menm kòm peyizan, yon ministè konsa, si yon nèg ap fè politik, ou de jwenn mwen, e de ou jwenn mwen, ou jwenn mas la, m panse ke se la pou yo ale.